Jan m ap gade a la, sanble tout moun nèt gen rezon. Paske m pa ka fin konprann non. Lè m al tande TT, m wè TT gen rezon. Bon, m sot tande Janmsotba la, kòmsi m wè Janmsotba gen rezon. M fè jounal maten an, kòmsi m wè tout sa k di nèt nan jounal la, moun yo gen rezon. M sot gade yon videyo la, m gade m wè kri pèp la, jan pèp la ap kriye. M gade, m wè pèp la gen rezon. Bon, la, talè a la, m sot tande yon pakèt polisye k ap pale, ki di yo rankontre difikilte, polis la gen yon pakèt nèg ki enfiltre nan lapolis ki nan gang, m wè tout polisye yo vrèman gen rezon. Hein? Bon, m sot tande Babekyou ankò k ap pale, li di konsa, wi, se nan lapolis li te ye, se nèg anlè yo gwo balte yo k fè yo antre nan gang. Bon, lè m gade ankò, m wè Babekyou gen rezon. Hein? Pa konn sa k pa gen rezon nan peyi sa. Genlè mwen k pa gen rezon oubyen. Bon, sa k dwòl la la, m sot tande wi, kòman Macron sot pale, l di wi, se Ayisyen k pa vle Ayisyen, Ayiti mache. Bon, m wè Macron gen rezon. Hein? Ay dayè, e pa Frans k ap ban n pwoblèm la, e pa Ameriken k ap ban n pwoblèm, se menm Ayisyen k ap ban n pwoblèm. Sa vle di Macron gen rezon. Alò, genlè nan ka sa Ayiti k pa gen rezon. Genlè nan ka sa Ayiti k pa gen rezon, m pa ka konprann bagay sa non. Hein? Sa vle di pou m ap viv nan peyi la, tout moun nèt gen rezon. Ah! Rezon k pa gen rezon Ayiti tande. Yo pa fè Ayiti pou moun gen rezon. Rezon k pa gen Ayiti tande. M pa, ase, si tout moun sa yo nèt gen rezon, pa wè se rezon k pa gen rezon an Ayiti. Rezon pa t dwe vin an Ayiti. Kounye a la Ayiti vin tounen yon peyi san rezon. Enben, fò nou chache rezon pou Ayiti, wi. Fò nou chache rezon, paske peyi a pa ka ret san rezon, non. Fò nou chache rezon pou li, e pa vre? M pral chache rezon pa m, epi nou menm n a chache rezon pa nou, tande. M al dèyè rezon. M al dèyè rezon. Èske w konnen lè w se Leta w ka fè sa w vle nan yon peyi, ou fè sa w pito? Lòtrejou la gade, m annik antre Dèlma, lè m antre Dèlma m wè gon sèl kouri e yo bezwen Leta, tu sais que je suis une kazèk et je peux faire tout ce que je veux dans un pays. M pa konn si nou konnen Leta s on filozòf, ok, yon entèlektyèl, tu sais. Mezanmi timoun follow nouvo paj la pou mwen tanpri silvouplè, ok. Men i pa lòt, ou oblije follow la. E lè w follow an nou, ou jwenn yon pakèt garanti. Yes! Moun yo al follow nan. An bann anglè a. Subscribe. Bon, mezanmi, popilasyon an, se moun nou. Nou toujou bezwen m fè nou ri. Men nou pap follow, men nou pap voye ti kòb pou nou. Mezanmi, fò nou fè kè granmoun nan kontan. Ou konprann mwen, you know what I'm saying? Bon, i pa lòd, wi. Poukisa moun yo paka, m pa konprann anyen non. Kote peyi, moun yo paka, pa gen kòb, moun yo pa gen kòb vre wi. Kote pale m, pale m bon. Pa, pou te yon manda. Gade, ok, ok, ok. Sinon, m ap mache arete de kay an kay, mezon an mezon, m fout ou nan depo. M p ap rele lòt atis, ni Jesifwa, ni Bègòm, ni Dema, m p ap rele youn. Follow m. Ann ale la fami, men ni anpil nan nou konn ap gade jèn gason sou entènèt la kap nap souzestime yo. Mwen menm, m di non, m pa ka kite tèt mwen konsa. Mwen fèk ouvè ti biznis sa, li online, ou ka achte, pe enpòt. Sa yo se kalson. Dènye modèl, men yo. Sa a, li menm, li son limouzoun, jan w ap gade l la. Men ni, senti l bon. M konnen kiyès ayisyen e moun ki frekan, senti l bon. Nou wè senti l, li ka bon pou yon timoun sizan. N ap jwenn li nan charyo a. Sa a son premye a. Ok, men dezyèm nan. Dezyèm nan li menm, sa a li ka bon pou djo, li ka bon pou djo, li dwèt file, pou dimann, depi w gwo l ap bon pou ou. Men ni, li pa gen anyen, tou nèf yo vini nan bwat, m konn kiyès nou ye antanke Ayisyen. Men ni, sa pa gen anyen. On moun ou ka fè kòmand lan, m ap mete l nan ti charyo a. S on ti charyo sou tout jounen sou entènèt la s on ti charyo. Jamè poste yon bagay serye. Men sa a li menm, men ni. Sa a li menm kounye a m wè vag lavi gwosi li ka bon pou vag lavi. Ou ka rele vag lavi oubyen ou rele NG mix tou, l ap bon pou Tony. Men ni, men senti l, 44, m konn Tony an jan w wè lajè zago a, konsa tou l mete gwo kalson. Moun yo ede m, pa kite m al manyen afè moun. Kou m bandi n ap pale m mal. Ti piti sa a l ka bon pou penenpòt moun tankou Disenge, Wendy, li ka bon pou yon pakèt atis. Deja e 32 l ye. Nou p ap fòse moun. Men biznis la, teke nan charyo a. M konn kiyès Ayisyen ye. Men yo. Degaje nou ede m a biznis la. Men ni. Men ni. Sa li menm li tou nèf. Se sèlman fouk anba sa k manje. Sèlman fouk sa k manje. M konn kiyès Ayisyen ye. Ok. Nou ka achte l. Senti l tou nèf. E yo gen gwo mak. Sa e bebe. M pa konn ki konpayi k bebe a. men yo gwo mak. Ann ale timoun. Sa li menm gade, sa e ba ou ka al sou plaj. Ou ka al sou plaj ou la, menm ke nèg Maryani pap ba w chans, Kanaran pap ba w chans, men w ka al enjoy ou sou plaj. M pa konn ki kote plaj sa ap ye. Men w ka al enjoy ou. Mezanmi ede m avèk komès la. Pa kite m al manyen afè moun. Yo nan charyo a. M konn Ayisyen moun ki renmen ankouraje moun mezanmi. Men biznis la. Nou konn lè medam yo gen pa yo a, yo menm se benyen yo benyen avè l. Nou menm gason nou oblije pwomennen n. Se pwomennen machandiz la ye. Men yo. Bagay tou nèf. Tou nèf. E m vle nou ede m avèk komès la. Yo pa chè. Take nan ti charyo a. Se pa sèlman bagay blan pou n ap vann. Men yo. Likidasyon pa dire. Genyen m lage la 5 dola, 15 dola. Genyen k ap bon pou pakèt gwo atis. Mezanmi ede m. Nou deja konn kòman biznis ye. Ayiti pa gen anyen, si se pa sa w fè w pap manje. Ede m silvouplè. Talè n tande demen maten m son izo 2. Ok? Gade m sou aparans sa fini m te pwouve l sakrifis sa fini sa pa egziste pou mwen mwen te fè tout sa w vle menm lè papa w te pale kounye a y aksepte tout pwoblèm yo avè m men ou menm w ap twonpe m Non fòk mwen ale. Manman w kriye papa w rele. Mwen di se fòk mwen ale. Verite pa ka kache m di fò m ale. Men ou wè sa tout rèd la. Men si w pa ale, kiyès ki pral avè w? Manman w kriye papa w rele. Mwen di se fòk mwen ale. Verite pa konn kache m di fò m ale. Yes, di moun yo follow nou oubyen subscribe. Li pa lòt. Yes, you know what I'm saying. Follow nou oubyen subscribe, like, kite yon kòmantè ou renmen travay la. Men Bicha, respekte w. Men ou wè sa tou, si se volonte w, ou dwe follow m. Yes. Jèn gason, ou mèt poze w. Yeah. Yeah, kounyè ya ya fò m di w sa, Jan fèy vin la li di m konsa, tout machin gen fren, se pa ou menm nan ranyon k pa ka gen fren. Mitsubishi gen fren, Mazda gen fren, menm Toyota li di gen fren. Bon mezanmi map mande pou chak grenn moun pou nou like videyo a, pou nou pataje li e pou nou kite yon ti kòmantè men si nou renmenm nou oblije fè li ou konprann. Gade, sa se sur, antanke je suis une kazèk, nou dwe pataje videyo a, nou dwe like li e nou dwe kite yon ti kòmantè, ok. Men si nou pa fèl, si nou pa fèl, kiyès kap fèl? E pa nou menm kap fèl? E pa zanmim nou ye? Nou genlè pa zanmim vre non. Nou pa pataje videyo a, nou genlè pa zanmim vre non. An, fò nou dim si nou pa zanmim wi, timoun. Men, i bon vre, men si w renmen sa kap fèt la, ou oblije pataje videyo a, lage li nan plizyè gwoup, telechaje l, voye bay zanmi w, ou wè vizaj sa, kèlkeswa kote w wè l, di Bondye beni w, se yon vizaj delivrans. Yes! Ok! Men jenòm, respekte w. Men Pè Demeran, se pa nou menm ki lakoz. M gen lenpresyon Pè Demeran, Tonton Bicha sèlman gade sa k sou tèt mwen, olye l gad sa k anndan tèt mwen. Men jenòm, nan laj Bicha ye la, Bicha pa ka gade sa k anndan tèt ou. Bicha sèlman gade sa k sou tèt ou. Si mwen menm fè trè atansyon. Men ou wè sa tou, men pou laj a ou wè l avèk vye dread la. M pè dread depi lontan wi, ou wè sa yo fè nan payiman. Yes! Depi lontan m di l. No joy to talk. An bon anglè, subscribe oubyen follow m. Yes! Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. Alò, jodi an, m ap eseye kominike avèk kèk grenn moun, espesyalman moun entènèt. But m swete ke lè n ap gade videyo sa, nou va pataje l pou mwen, epi n ava fè l rive jwenn moun li. Dam sa n ap gade anlè a la, li rele Rose. Rose Marie, li se yon ansyen machann manje kwit e nan zòn Kafou. Petèt ou menm ki konnen Kafou byen. Li te konn vann nan ri Lamanten 52 nan Kafou, nan antre anlè ti pòs la. Ok, si w ap sòti e anba lavil, w ap just jwenn li avan pou antre nan Lamanten 52. Alò, se te yon bon machann manje. M panse nan lè li te konn ap vann manje, li te konn vann manje a nan aprèmidi. Ok, li te konn vann li nan aprèmidi, men li te konn fè bouyon nan maten. Ok, bagay m ap pale w la, se epòk 2012 jiska 2013. Rezon ki fè m fè videyo a, m pa yon moun kòmsi ki tèlman engra, m pa yon moun tou ki, m pa bliye sa moun te fè m. Ok, but m ap mande ou menm ki konnen dam sa, fè m pa de li, fè m pa de yon fanmi n kèlkonk, paske dam sa se yon moun ke m te achte yon manje nan men l, nan epòk 2012, 2013, ok, jan m ap di nou an, mwen te kite yon monè nan men l, paske li te gen yon bèl pitit fi l ki te konn vann avè l. Kounye a nan lè m vin wè bèl pitit fi a, m vin pa t ka mande monè a. Men kounye a m nan nesesite, la fami. an 2024, pral pran 2025, monnen an t ap itil mwen. E nan lè sa, e nan 20 dola m te achte manje a. Lè sa, l te konn vann an bwate manje 13 dola. But ou menm ki konn dam nan, di l mèt voye monnen an pou mwen silvouplè, l ap fè m byen. Nou konnen deja Marie Rose, li te konn ap vann nan Lamanten 52. Ok, fè l konnen. Depi w di l sa, l ap wè kiyès. Pase monnen an m te kite a, te gen remak nan lè m te kite l la. E se pitit fi a m te di garde la monnaie. Men jodi a m nan nesesite l. N a fè mesaj la pase pou mwen silvouplè. Mèsi. Bon, m pa wè pwoblèm nan non. Si m la, m ap fè nou ri, m distrè an nou, men grenn abòne ak on ti jèm, nou ta oblije ban mwen n. Oh! Bicha, respectez-vous. Men, Pè Demeran, se pa on kesyon de respectez-vous. Si w la, ou ap fè moun nan ri, i pa ka abòne w, i pa ka ba w on ti jèm. Ou pa dwe la. Mezanmi, moun yo abòne. No joy to talk. Ok. M ap tann aw. Abòne. An bon anglè, subscribe. Ay, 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 subscribe. Si voye l, men y ap mande pou nou. Papa, kiyès k ap mande pou nou? An pakèt popilasyon k ap poze za ou kesyon. An nou vòlò tòl. Nèg yo, vòlò tòl. Pa wi. Hò di fo. E pa moun TikTok yo m tande k ap mande pou, en? Fo sa w vle di sou TikTok? Sa w vle di la? Rete, piga m pa di w non. Ou pa pa di m non. E pa moun yo k mande pou Fobo sou TikTok? Kounya la m pase. Kounya m di pou y abòne a chanèl Zaro Komedyen an. Epi w ap vin apre ba papa. Wi, ou mèt di yo sa wi. Di moun yo mèt abòne, yo mèt moute sou tout YouTube la. Adye! Bòkò k toujou anba videyo moun, defann ou lage yon videyo k toujou la pou vin di yo se bòkò entèl men sa yo ka fè a. Gon kote k bezwen nou. Bòkò k toujou la anba pòs moun, k ap toujou ekri moun yo gen boul bòlèt yo la pou yo bay tout bagay la. Gon kote k bezwen nou. Mezanmi, m ka konprann nou fè maketing pou tèt nou, nou toujou di wi men kisa nou ka fè, men kisa nou ka bay, men sa nou ka fè nan peyi a. Enben, jodi a gon espas ki bezwen nou san ke n pa bezwen fè pwomosyon, san ke n pa bezwen rele pèsòn, san ke n pa bezwen fè okenn apèl. Nou mèt al Site Solèy, al jwenn Mikanò. Oke? M gen tonton m Djelifèt, ougan Yaso di sa yo fè, sa m fè yo, ougan Pyè Jan ki toujou anba kòmantè moun. Jodi a n pa bezwen ap fè moun konnen sa nou fè. Nou mèt al jwenn Mikanò epi l ap ba nou travay. Pase yo di misye la gentan sou 300 konbyen ougan. But m konseye w pa al fè maketing anba Facebook ankò. Nou gen kote pou n ale, pou n al fè moun konnen n kapab. Al jwenn Mikanò. Ok, m konseye nou. M ka konprann se paske pat gen peyi, pat gen moun ki te bezwen nou, ki te konn fè n ap moute anba live moun detanzantan pou n ap di men sa nou ye. Enben jodi a gon moun ki bezwen nou. Chez Mikanò. Pa di m pat di nou. Mais à chaque fois j'ai beaucoup l'amour, faut qu'il y a de manger. Quand je vois beaucoup de nourriture, gade l'amour m'envahit. Y a pas de problème. Oui. Ah ouais, allez, Alors, ton Père Noël, on veut bien voir ton visage. C'est vrai? Ah? Est-ce que nous pouvons ensemble, on peut faire l'amour? Hein, Ramatou? Ouais, j'ai pas mangé. Ale, li bezwen wè figi m. E pa figi pa m li bezwen wè. Ou tande, ça va? Taïna, ça va? Zanmi m tèlman gen moun nan demann nan timoun, si e te kòb m te rich, e pa te vagabon non. Wi li pa bwè, li pa bwè. Wi, genlè sa vre wi. M bliye kou wi. Manman m pou talè tande mèsi paske w sonje m mèsi. Louvens. Ou retire mask la, ou retire mask la. Kite mask mwen nan figi m tande. Figi m tou gen gra doub ladann deja. Bon, sa e figi de rezèv. Sa e figi de rezèv. Sa e figi lè m pral koze a fanm. E a manti nan sa a Fredi a. Si m jwenn. yon moun ki pa gen, yon moun ka ban m 300 goud pou li m bay li. Men kote m pa gen goud la. E pa mwen, mwen pa sal kò kwè kwè. Men pa sal kò. Mezanmi, timoun, m ap di nou sa, men m ap voye. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. Alò, jodi an, m ap eseye kominike avèk kèk grenn moun, espesyalman moun entènèt. But m swete ke lè n ap gade videyo sa, nou va pataje l pou mwen, epi n ava fè l rive jwenn moun li. Dam sa n ap gade anlè a la, li rele Rose. Rose Marie, li se yon ansyen machann manje kwit e nan zòn Kafou. Petèt ou menm ki konnen Kafou byen. Li te konn vann nan ri Lamanten 52 nan Kafou, nan antre anlè ti pòs la. Ok, si w ap sòti e anba lavil, w ap just jwenn li avan pou antre nan Lamanten 52. Alò, se te yon bon machann manje. M panse nan lè li te konn ap vann manje, li te konn vann manje a nan aprèmidi. Ok, li te konn vann li nan aprèmidi, men li te konn fè bouyon nan maten. Ok, bagay m ap pale w la, se epòk 2012 jiska 2013. Rezon ki fè m fè videyo a, m pa yon moun kòmsi ki tèlman engra, m pa yon moun tou ki, m pa bliye sa moun te fè m. Ok, but m ap mande ou menm ki konnen dam sa, fè m pa de li, fè m pa de yon fanmi n kèlkonk, paske dam sa se yon moun ke m te achte yon manje nan men l, nan epòk 2012, 2013, ok, jan m ap di nou an, mwen te kite yon monè nan men l, paske li te gen yon bèl pitit fi l ki te konn vann avè l. Kounye a nan lè m vin wè bèl pitit fi a, m vin pa t ka mande monè a. Men kounye a m nan nesesite, la famille. An 2024, pral pran 2025, monè an t ap itil mwen. E nan lè sa, e nan 20 dola m te achte manje a. Lè sa, l te konn vann an brate manje 13 dola. But ou menm ki konn dam nan, di l mèt voye monè an pou mwen silvouplè, l ap fè m byen. Nou konnen deja Marie Rose, li te konn ap vann nan Lamanten 52. Ok, fè l konnen. Depi w di l sa, l ap wè kiyès. Pase monè an m te kite a, te gen remak nan lè m te kite l la. E se pitit fi a m te di gade la monè. Men jodi a m nan nesesite l. N a fè mesaj a pase pou mwen silvouplè. Mèsi.